Bon, sa k di w kidnape yo te kidnape m nan? Sa k di w e pa li menm ki te fè kidnape m nan? Ay, misye byen sanble yon kidnape depi sou je l. Steyou, mari pa m nan ki sanble a kidnapè a. Ou wè si m pa t zanmi w depi lontan, m t ap fè w pran wout pòt la, tande. Ah bon! Sa vle di la konsèy m pote pou ou pa pran l, pa vre? Ou t ap fè m pran wout pòt la pito? Anben antouka wè amitye mwen ansanm avè w l ap toujou rete la malgre tou. Men pi devan w ap ban m nouvèl la tande. Anhan, mari so bon moun. Ala bagay mesye lè w ap mennen avèk yon moun ou pa konn sa l ye nan Pòtoprens. Podyab, mari pa bebe toujou wi. Ta sanble se lòt la. Wi, se lòt la. Bonswa. Mwen pase, mwen chita la. Mèsi. Ann kot lòt medam yo? Bon, medam yo, yo pa la non. Bon, Djouna te gen, m tande l te di l te gen pou l al sou plas. L al sou plas epi m tande l fè pakèt jalouzi. M pa konn anyen de bagay sa paske mwen menm m pa anvi antre nan bagay fanm a gason paske se yon bagay ki danje anpil. Rete, tout sa k gen la menm? Sa vle di la, aprè l fin ale sou plas la, li pa rantre? M pa janm wè l. Ah bon? Ala bagay se lanati. Kanmenm, an pasan, ou gen bèl ti zanmi wi. E zanmi sa depi lontan oubyen yon zanmi ou fèk rankontre? Non, sa e zanmi m depi lontan. Se lanati k mande sa. An pasan, m sot kwaze avè l deyò a, men l t ap meprize m. Li pa t panse ke nou te ka kwaze la. Byen, nou rekonèt? Non, pou la premyè fwa m kwaze l sou wout mwen. M jis adrese l epi li voye m anlè, li ale. Wi, w ap jwenn sa wi. W ap jwenn sa nan lavi. Waw! Ou pa fouti ouvè fenèt sa pou mwen? Fè chalè anpil wi. Gade non. Mwen m ba w fini dlo. Zen te tèlman près nan kòlèt mwen, m ba w dlo. M ba l yon ti dlo pou mwen. Byen ok. Se bò kote w. E an pasan bon, sa ka rive ou te krent pale avè m nan lari an, men kounye a la, a nou de, m panse ke Bon, sa k pase mesye sa la menm? A te di m pa ka mete men m sou li. Bon, kòman jenn gason alèkile fè ye konsa la menm? Ou son Ayisyen, pa Se nan men m dlo tonbe mwen, m rekonèt mwen? M pa bezwen rekonèt mwen. Poukisa w oblije ap manyen m la konsa? San mal avè w cheri. Oh oh. Gad pou wè cheri. Ou aktyèlman la, kè w son liman. Pandan w nan wout la, m pa t menm konn se lè w t ap vini. Gad kijan w rale m vin Bon, men pou kisa? M pa t menm konn kote w t ap prale. Bon, vini w mande pou medam. Men, men jenn gason sa yo. Cheri. Ou wè se konn sa k pase jis nan men kote yon moun ou vini rete tann moun nan tande pa pale avè m. Ban m di w yon bagay. Pou aktyèlman la, la ou mèt mete w alèz. Nou ka fèmen anndan la cheri. Ki pap chalè non. Sa w panse ann tou ale. Woy mesye pa manyen m! Se pa e di w ban mwen cheri. Sa k fè m pa ba w dlo a? Ou gon bèl ti blag cheri. Vire ban m fas ou. Gad on zen mesye. Cheri. Oh kote w jwenn a lòt de moun sa w met lakay w la menm? Fò w pa twò stipid nan lavi non cheri. Ou konn sa? Konsa w ye menm? Moun nan pa rekonèt moun pou l vin kwense w tonbe menm gad on zen mesye. An, w ap manyen pitit moun yo? Ou pa pè pou yo pa mete w nan prizon? Sa yon ti pale, yon ti pale m ap fè ansanm avèk li. Ou wè l debòde nan kay la konsa wi. Papa manzè son frajil wi. Bon, m panse ke frajil la, a konn kòman n ap jere sa. Mèsi. Waw! Ti dlo a byen fre wi, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non. Waw! Kote w sa pral ak dlo sa a oh oh. Cheri, m anvi bwè. E pou dlo w ap bwè la? Sa twòp anfas mwen cheri. Bon w kite paw la e pal la wap bwè. M pa ka bwè anpil bagay. Lè l anpil anfas mwen an, li fè tèt mwen gwo. Waw. M pa janm pase yon kote pou m wè moun nan kòlèt konsa. Poukisa w ap imilye m konsa cheri? Men se pa koze m ap koze avè w non, se m ap pataje kèk ide. Sa w gen w ap pale avè m nan? M te mande w pataje kèk ide, ide kisa? Medam sa yo, m pa konprann yo menm nan kay la. Mesye m ap ba w kout vè sa a wi oh oh. Pa fè sa cheri. Se pou. Kite m viv non mesye. Patnè m. Di m sa w pase. Oh Lord. Ou konnen. Sa ka fèt menm? Chè, ap ba w manti, ou te manke m wi. Ah m pap ba w manti, ou manke m tou papa. Espri nou kominike anpil wi. Ou wè, m nan wout la m ap panse ansanm avèk ou. M just pase la e m di soti m soti la, fò m jwenn ansanm avèk ou. Epi vwala ou vin rankontre m. Men vin wè m vin la baz. Se grenn bannann sa k mennen m la wi. Ou wè jan l jòn. Bon sa k pase w la menm mesye? San m deja gate deja lè w ap vin anmède m. E pa mwen k gate san w cheri. Fòm tèt mouche sa m pa ka wè l nan tout sans. Talè l ap vin jwe baz. Bon sa ki gen la menm? An fè w chita tande. Cheri di m kòman w ye menm? Mwen pandan w ap di m cheri a la m te byen bezwen w. Kòman sa? Talè w pral wè. Cheri ou klere kè m la, ou bèl anpil wi bebe. M bèl anpil, ou klere, m klere je w. E ou k fè m bèl la? Sa w ap di konsa cheri? W ap di m cheri. Pou vin nan kay doup pakin ou vin fè, pou nan vin di m cheri. Mayi sa m ap vin fè mal lakay mwen wi. Oh. Nonm sa anmède m twòp la wi. Jan m rete la m domine w cheri? M pa ka bese tèt mwen la tou? Se yon fouti kite ti diskisyon sa, men byen ti moun. Jodi a la pou pèsonn ban m tout verite. Bon kounye a la, verite de kisa cheri? M janm pa ba w verite mwen menm? A Eva, eskize m wi. E sa ka rive konvèzasyon nan pa enterese m. Sa w panse si m fè yon ti aleka avèk demwazèl la, n fè yon ti konvèzasyon tou? Bon. Bon e voye w voye w menm. Oh, gad yon jèn gason pa gen men. Cheri, jwenn adrès a Maeva. Sa w panse? Bon, m pa ka di w anyen. Ou dakò cheri? Pa manyen mesye. Ok, e pa anyen non cheri. N ap jis antre nan chanm nan pou n fè yon ti konvèzasyon. Kisa w panse? Oh oh. Se yon bagay ki grav. E gade jan kò ye. Oh! Sa k fasil nan peyi sa? Ah non, ou rive twò lwen. Ann fè w ti ret la. Pèsonn. Ou rekonèt yon jenòm yo rele Wildex? Baby, premye fwa w di m non sa, mwen m tande non sa, e w k di m li fè m konn ki fè m konn non sa. Pa konn non konsa menm. Kijan w fè je chèch konsa? Hein? Sa vle di ou pa rekonèt Medjou tou? Kidnapè, ou pa rekonèt Medjou tou? Ey, ou frekan anpil. Ou pa vin lonje dwèt nan figi m. Kidnapè menm, ou konn kidnapè moun? Sa vle di ou bezwen fè dekabès nan fanmi an, kòm ou pran frè, ou bezwen pran sè a tou? Ey, ou konn moun konn ki. Chita Maestro. Fon ti tan. Ou tande men? M pa konprann ou byen. E sa yo te ye? Mwen pa gen respè pou kay mwen. Ah, bebe. Bebe, Epi li je chèch, li odasye wi. Wè. M ka fout ou deyò nan kay madanm mwen an la. Pa damou. Si, pa sèlman bò bouch ou, retire sa w di a. Kiyès ki madanm ou an? Kenbe sa ye la, ban m retire pou ou. Pa manyen m. E pa madanm ou an fèmen kay mete l. Ou pa wè depi lè m te fin kwaze nou sou plas la, Belinda pa janm met pye l la. Ou pran l ou mete l nan yon lòt kay, n ap regle bon bagay, jamè l p ap ka met pye bò isi a. Oh, mwen menm, bon mwen ale ansanm avè w, nou kite Belinda sou plas la. Epi w di m al fèmen kay mete l. Bon. E pou sa m te vin la? Bon, m al lakay mwen mache. W ap chita la. Sa vle di paske w t ale avè m nan, ou pa t ka anfèmen kay mete l? Nou menm gason e vòlè nou ye, ou pa konn sa? Ou fè m swaf dlo, ban m ti gout dlo. Yon ti gout dlo, ou bezwen dlo w ap pran l pou kò w, m p ap rann ou sèvis, m pa dwe w sa. Talè byen. Se yon akizasyon oubyen? Eksplike m pou m konnen. Ou wè jounen jodi a la, pandan w fas mare fann ou pa vle bay verite, on jou kanmenm yo gen pou yo kenbe w prèv alamen tande. Ebyen, demwazèl sa, pou mwen l vini. Li pa vre pou mwen vini la, pa menm konnen w menm. Ou pa t ap konnen m non. Jamè w pa t ap konnen m. Bon fin fè aksyon w. E pa anyen non. M te fin fout kidnape w, m pa t fout tiye w. E w ap bese tèt ou. W ap konte priyè pou w ka disparèt. Ou tout nèt. Ou pa sèlman ou pa sèlman non malfektè. Ou menm, m wè w vle mete m dozado avèk madanm mwen. Se pa mwen k ap mete w dozado non, prèv yo k ap mete w dozado. Ki prèv ou gen? Èske w konnen m? Èske m konnen w? M pa t ap konnen w non. Bon w te fin tiye frè m nan m ta pral konnen w. Kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? W ap gentan konn kiyès mwen ye tande. Ebyen e pa anyen non. Kòm ou di e pa ou k tiye l. Ou di e fè papa m pral lage zonbi a nan bouda moun ki tiye l la, la se moun ki te tiye l la, kòm ou di se pa ou k tiye l. Kite mele bouda m avè papa w pral lage zonbi nan bouda m nan. Sa m pral regle avè l? L ap regle afè pa m, m ap regle afè pa m. Li pa ka tou retou pou l lage zonbi w nan bouda m. Ebyen pa gen pwoblèm non. Qui vivra se verra. Malerezman ou pa p wè l. Wè jan m bat bouda w la, wè jan sa pase menm James. Ki bon vant mennen w la menm? Sirman se lòt ti fanm nan vin met may la. Bwòdè, e kwè lè w kanpe la m te di w men Joly ki mennen m la. E jenòm! Mon cheri si w bèl vre. Pa manyen m! Sa l gen l fè bèl anndan kay moun yo konsa? E kay ou? Anndan kay ou m ye la ou menm. Ou pa konnen kijan fi estera? Fanm son bèt ki estera menm. Pa fè bri kay madanm mwen an. Bravo baby. Epi l sanwont. Che sak pase ou bèl wi. M di w sa deja, m bèl se vre m gen valè lajan. W ap wè nan bèl mwen, ou pa janm ban m lajan. Te kwè lajan e Belinda w bay li, avèk bòz ou fin avè l. Sa di w ap kidnape moun, ou pa ka okipe de fanm? Ey, li pale avè w? Kòman w fè pa reponn non? Alpha, sa m tande k ap diskite la konsa? Mwen menm, m pa konnen. Men Se yon kidnapè grapyay. Èske w konnen m? Kòman w fè pa konnen w lan? Premye fwa m wè figi sa. Premye fwa w wè figi m? Ou sanwont lan! Odas! W ap. Ou pa rekonèt jenòm nan epi w ap denigre l konsa? L ap di l pa rekonèt mwen. Ou pa rekonèt Salomon? Kote m kote m konn moun w ap di m nan? An, sa vle di ou pa rekonèt Salomon? Kiyès ki Salomon? Wè w menm e lò a nan bato w ap Menm moun kounye a. E lò a nan bato w ap korije. Ou menm, ou sanwont lan. Ou pa rekonèt Salomon? Kiyès ki Salomon? Sa m rekonèt moun konsa? Ou pa rekonèt Salomon? Men ou je chèch la vre! Oh! Manman Eva pa prete m ale. Demwazèl pa dwa di mwen, Maëva, bref, n ap gentan pale, nou gen koze. Ebyen ok frè. Deyò.